Mwen se Florestal Esdras, bien sûr, yon atis ase koni nan milye artistik piktiral la. E mwen kòmanse dans les années 90, e jounen jodi a, yon moun k ap gade ou gentan konnen ki kantite tan m gentan genyen nan karyè mwen depi lè m kòmanse. Penti la se yon bagay ke m kòmanse tankou yon jwèt. Yon jwèt nan moman, dans les années 90, m te trè renmen li. M te toujou ap achte liv nan libreri. E m te gen plizyè, comment dirais-je, otè prefere mwen, tankou Barbara Cartland, Guy Des-Cars, Daniel Steele. Nan moman sa a tou, nan moman sa a, m te tou chwazi yon bagay ki ale de pair avèk atant mwen. Lekti la te atant mwen, se vre, men sa k te motive m penn, se premye eksperyans mwen nan lekti ki se te les BD, les bandes dessinées, tankou Zagor, Zembla, Le Petit Ranger, se bagay sa yo ki te motive m, paske otrefwa m te renmen western, epi de la etan pandan m ap pran gou nan li sèn yo, epi m vin jwenn gou pou m desine, m al eseye desine yo. Epi nan desen an, ou konprann m kòmanse retire gou m pou penti a. Ki fè jounen jodi a, m ka di ke m se yon pent ki trè eksele. Paske m gen referans elektwonik, ou kab al gade m sou Google, sou Facebook, ou autre. Egal, jodi a se yon fyète pou mwen di fè ke m te chwazi wout sa a ki se te penti. Konprann, penti la, li transfòme m, li fè yon bann bagay pou mwen nan vi mwen. Pi bèl eksperyans mwen nan penti, se yon galri ke m pa vle site non l ki te voye chèche m nan debi karyè m. Lè m rive, sa k te etonan pou moun yo, yo pase sou mwen malgre tou kote m te chita nan lakou a. Epi se lè yo rive, yo di entèl, kote atis la k te gen pou vini an? Epi misye reponn li di, men atis la wi. Yo pantan, yo di, o, apa se te yon timoun. Lè sa a m te trè piti paske m di nou deja, m te kòmanse penn, m te kòmanse desine, men m potko penn. Ebyen, lè galri a te voye rele m nan, lè sa a m potko kòmanse penn. Se aprè yo fin di m pou m pote montre sa m fè deja, epi se de la etan, yo di m oke pa gen pwoblèm, premye èv ke m pote yo, y ap peye m sou konsiyasyon, epi jiskaprè, konsiyasyon m pa t fè twòp tan ladan l, paske m te tèlman eksele nan debi mwen, yo di m bon, konsiyasyon an li te ka pran omwen yon mwa, aprè sa m vin lib pou m resevwa chèk mwen. Alò pou mwen menm se pi gran eksperyans sa ke m te genyen nan debi karyè m. Sa m te kab ankouraje yon jèn pent se menm si ou rankontre moman difisil nan debi karyè w, se ale jiskobou paske mwen menm mwen te trè mal kòmanse. M te kòmanse nan yon moman kote m pa t menm gen espwa pou m te achte yon tib penti. Men alavni pandan m kòmanse fonksyone, m te gen gou pou penti a, m te vle rive yon gran pent, ebyen m fè tout sakrifis ki nesesè. Odebi m te pwofesè, e de la etan paske m pa t vle kenbe karyè pwofesè a, m pa t vle fè karyè nan edikasyon, epi paske m te gentan chwazi penti. E m ta swete ke chak jèn pent ki gentan kòmanse penn, m ta swete pou kenbe paske se pa yon pwofesyon ki fasil. Pou gen non, ou dwe gen yon pasyans enòm pou vin rive a bon pò. Objektif mwen nan debi karyè mwen, se te vin gen yon gran atelye e pou m te penn, epi ladann gen bibliyotèk mwen, ou konprann sa m di w, pou m kontinye fè rechèch yo, paske m se yon tizè penti, sa vle di m se yon tizè lekti tou. Sa vin fè ke objektif mwen se te gen yon gran atelye, tankou tout gran pent ki nan mond lan ki gen yon atelye, epi lemond konnen la se atelye David, sa se atelye Michel-Ange, sa se atelye Florestal. Ou konprann? Se te sa. Men, ou konnen fason peyi a ye a, sou plan politik, li vin deranje pwojè a. M pa konnen si m ap toujou kontinye genyen l, paske lavni poko di m anyen. Men kanmenm, mwen, m ta swete pou rèv mwen an ta reyalize, pou m vin gon gran atelye ki konplè. epi pou m kontinye pwofese sa ke Bondye te met nan men mwen pou m kontinye viv mwen. Nan debi karyè m, mwen te rankontre avèk Louisius Emile. M te renmen penti Emile lan paske m te apèn kòmanse, yon pent prive d'eksperyans, m potko ale nan libreri pou m fè rechèch, kòmsi pou m te vin atis mwen ye a. Men, se pandan m ap tatone, epi m vin jwenn le grand Carlo Jean Baptiste, ke yon sèten Mentor te mennen m lakay li, epi de la etan, m tou vin fasine pa fason misye penn, pou mwen se te yon veritab mirak. Egal depi lè a, se Carlo Jean Baptiste ki motive m nan fason l penn nan. Pou mwen menm, mwen rele Carlo le plus grand peintre du monde. Alò ou wè jis kote m rive. Egal se Carlo ki te sanse enspire mwen. Paske chak fwa m al kay Carlo Jean Baptiste, m toujou, lè m retounen kay Carlo, m toujou fè yon bèl tablo. De la etan, sa vin mwen, m vin gen yon grand relasyon avèk Carlo, li menm madanm ni ki se te Françoise Mardy, nou vin devlope yon gran, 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 gran relasyon. Epi, de la etan, m pral kay Carlo de tanzantan, epi m vin pent mwen ye jounen jodi a la. Se yon onè pou mwen, e mwen vizite youn nan pi gran atis ayisyen, e pou mwen avèk le grand Florestal, li se yon mentor pou mwen, yon mentor kote ke mwen raple m, e gran frè m Junior, e nan men Florestal li aprann desine, e pou li kòmanse fè penti, e premyè vizit mwen kay Florestal, m pa kwè Florestal menm an sonje sa, e m kwè Junior mennen m kay Florestal, e youn nan bagay ki te enpakte m anpil, e Florestal t ap penn po yon machann. Te tèlman reyalis, wè sa m di w lan, se te premye mèvèy atistik atravè penti, wè sa m di w lan, ki ta pral deklannche yon bagay lakay mwen pou m di, waw, rien n'est impossible, wè sa m di w lan, pa gen anyen ou ka fè nan penti lan, wè sa m di w lan, hey, ban m swiv, wè sa m di w lan, Roger atravè Florestal, sa vle di, mesye sa tou, li kontribiye endirèkteman nan karyè Hemler Morissette. Mwen la, se jis pou m ba w yon flè, pou m di w men, m konnen anpil atis pa vrèman jwenn apresyasyon yo merite a, men sa pa desann valè ke w genyen an, men. M vrèman fyè de ou, ou se youn nan pi gran atis, man, ke mond lan p ap janm konnen, man. Mèsi, mèsi. Respekte, chapo ba, man. Alright.